Chèz la, ti chèz sa w wè nan palè a, tout nèg, pa gon prezidan k pa chita sou li. Poko gen okenn nèg k ap ba w manti. Depi w rive yo di w chita la. Epi pou yo di w ke w konn sa, fò w pa manyen sa. Sa, c'est un beau projet, président, pour le pays. Parce que le développement de ce pays ne peut pas se faire sans ce projet, président. Franse k ap pale wi, ou chita sou chèz la, pèp la menm, lajan pèp la, nan men gwo nèg. Bèl yatch ap achte. Kay ap achte Miami Beach. Kay achte Paris. Kay achte a Londres. Tande? Epi sa w tande a, chak grenn, lè w tande fèt pitit yo, oubyen fèt madanm yo, ti bag ou wè k pi piti a, gon pyè dyaman sou li, bag la vann 10 000 dola. Men kòman? Sou do nou. Jodi a, se sèl desizyon sa m pran k fè moun fache konsa. Se sèl li. Jodi a, m pran 12 milyon sa. Men 12 milyon an, se pa 12 milyon sèlman kòb la te ye non. EDH la nou wè a tou, se yon lòt gran manjè EDH te ye wi. Yo menm yo gen 12 milyon, EDH gen 8 wi, fè 20 wi. Se 20 milyon dola blakawout la te koute chak mwa wi. Yes. Fò n konnen l, se sa l te koute. 20 milyon dola pa mwa. E nan bidjè nasyonal la, chak ane, lajan sa a fò l la. Depi yon minis finans, ou pa met kòb sa a nan bidjè a, m ba w garanti w a djòb la. Minis sa w di, hein? W ap pèdi djòb la epi w kite. Menm Pòtoprens w ap kite. 20 milyon an, pou yo pa wè l nan bidjè a. Sa vle di, ann fè yon ti egzèsis. Ane a gen 12 mwa. 20 milyon miltipliye pa 12, fè konbyen? Fè konbyen? 240. Men, mesye sa yo konn gwo lajan sa yo, 240 milyon dola chak ane. On prezidan fè 5 an, miltipliye 240 pa 5. Ann ale non, ann ale. Ann ale. 1 milya 200 milyon dola, on ti gwoup vakabon vòlè kanpe nan yon peyi, yo gen nan men yo chak 5 an. Men mwen menm, m ap di nou, lè m pran desizyon kòm prezidan, m tande moun ap pale anpil. Mwen m di nou sa, m sot isit, tout moun konn sa, m te sot isit ak tout chèz mwen. M pa t al mande nèg Pòtoprens prete chèz pou m chita. Sa vle di, mwen menm, lè m rive lòt bò a, m pa yon moun ki te gen pwoblèm a pèsonn. Tout moun konn sa. M pa gen pwoblèm koulè, m pa gen pwoblèm pou m di m rayi entèl kòm ki li rich, mwen m pòv. Non, m pa t gen pwoblèm a pèsonn. Mwen gen pwoblèm ak moun ki konprann lè w fouye men w nan dyakout pèp la. Ou fouye men w ladann, m ap koupe l. Se pwoblèm sa m gen. E se sa m fè. Ki fè ke jodi a, Pòdepè, gon santral elektrik tou nèf k ap konstwi la a, ki gentan gen 4 motè de 2 megawat, sa fè 8 megawat ki gentan anba a. Se sa k fè santral sa a, li pral konstwi an tou, paske m kwè se sou 9 kawo tè, pou l gon santral solè ki akonpaye l, paske se pi gwo santral ibrid. On santral ibrid. Santral sa a, li pral mache e ak solèy e ak dizèl. E l pral alimante de Ansafolè jiska Basen Ble. Sa vle di rezo elektrik la, m gon anons m pral fè talè, m a di nou kilè l ap fini, talè, talè. Mwen m ap di nou sa, jodi a m vin la, m pa vin la pou m pale avèk nou lòt pawòl. M vin la pou m eksplike nou kote nou voye m nan. Tande sa m di nou byen, pou n konnen byen, se dans le palais de Lucie. Lucie? Ah bon. Paske kote m jan m t alèz mwen obè obè m lan la. Lè w ap dòmi obè, ti zwazo se tchit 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 nan tèt ou. Pa janm gen pwoblèm. Kounye a, On jounen gen 24 è. Ou konn rete ou pa ka fè 3 zèdtan somèy wi. Paske ou gon konviksyon, ou gon kote ou soti. Se paske m sot nan mitan nou. M konn sa yo rele etidye, m te konn sa yo rele etidye nan tèt gridap. Mwen te konn sa yo rele, men pitit kès ki la a. M sonje, m t ap pale, m te nan palè, m te rankontre Ti Wowo. M te di Ti Wowo konsa. Madan Kès se tankou se te yon manman pou mwen. Lè manman l mouri, Se mòn Lakil ki tiye manman l. Jodi a, mòn Lakil, m kraze sa. Li pa egziste ankò. Se sa. Mwen konnen mizè sa yo. M konn sou wout la. M konn al gade nan glas, m di, mezanmi, èske se de mwen y ap pale a? Mwen menm, m kriminèl. M vòlè. M konn mande, èske se mwen? Mwen k sot la nan Pòdepè, mesye. La a, se de mwen y ap pale. E poutan,